Lyankou, nou nan wout. Nou nan wout. N ap vin fè lòbèy. Gade kiyès ki la. Ayayay. Se menm sa e nou k ap fè koze nan festival yo. Kote nou, kote nou, kote nou? Junior! Ti Junior kote Obed? Kote Obed? Steve K! Steve K! Nou pa wè w! Wouh! Sonson! Obed! Mègled! Wilkins! Kote Wilkins? Yes! Edris! Madan Gogo! Cho gogo a! Cho gogo a! Gogo! Rive! Top trip! Top trip! Epi gade, tout moun, fè silans, fè silans, Madan Leroy! Madan Leroy! Steve K! Steve K! Nou pa wè w! Wouh! Sonson! Obed! Mègled! Wilkins! Kote Wilkins? Yes! Jenny Queen, vini, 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 vini. Pandan n ap chache son la, vin salye piblik la. Fò nou di Jenny Queen make some noise! Èske li fanatik Jenny Queen ki la? Mwen renmen anpil pou nou avè nou aswè a, se ke nou enjoy avèk piblik ledikasyon. Ale wi! Pipipipipi! Pipipipipi! Kacha, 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 kacha! Èske nou konn chante sa, hein? Nou pral pati konsa. W ap di m kèl wout. Chak foto m lage pou gentan nan Lyankou anmwey! Lyankou nou nan wout! Nou nan wout! N ap vin fè lòbèy. Gade kiyès ki la. Ayayay! Se menm sa e nou k ap fè koze nan festival yo. Kote nou, kote nou, kote nou? Junior! Ti Junior kote Obed? Kote Obed? Steve K! Steve K! Nou pa wè w! Wouh! Sonson! Obed! Mègled! Wilkins! Kote Wilkins? Yes! Edris! Madan Gogo! Cho gogo a! Cho gogo a! Gogo! Rive! Top trip! Top trip! Epi gade, tout moun, fè silans, fè silans, Madan Leroy! Madan Leroy! Ayisyen depi yo pa renmenw kelkeswa sa ou fè ap toujou pa bon devan je yo men lè yo renmenw kelkeswa tenten ou fè yo felisitew e yo pa janm gen kran pou yo diw lèw fè yon bagay ki pa bon e moun ki pa renmenw lan kelkeswa sa ke ou ta fè lap toujou pa bon pou li sa vle di ou sipoze travay pou fè moun ki renmen w plezi ou pa bezwen fokis sou moun ki pa renmen w paske moun ki pa renmen w lan pa gen anyen kap fèl renmen w menm si w ta desann syèl la li pap janm renmen w ok menm si ou li ta pral mouri ou ta bal lavi moun sa ap stil toujou pa renmen w paske li pa gen lanmou nan kèl pou ou sa vle di ou dwe travay pou fè moun ki renmen w plezi, moun ki apresye w plezi, ou pa bezwen fè sakrifis tiye tèt ou pou moun ki pa renmen w paske moun nan pa renmen w kèlkeswa sa ke ou ta vin fè ou ta fè pou li ok so li pap janm renmen w. Lè nap byen gade Jenny ansanm avèk Fedna. Kèlkeswa sa Fedna fè, kit li bon kit li pa bon, Fanatik Jenny anvayi l, di l pa bon, yo chache yon fason yo defòme bagay la. Se de menm pou Jenny tou. Kèlkeswa sa Jenny fè, bagay la te mèt bon, li te mèt nenpòt jan l ye a, fanatik Fedna yo kanpe rèd, yo di ke li pa bon, li pa dit, li pa dat. Bon, mwen pa wè pou ki rezon, si ke nan moman sa, lè se moman pa, si se moman pa Jenny, kite Jenny enjoy moman pa l la. Lè se moman pa Fedna, Fedna pwofite de moman li a. Semèn ki sot pase a, Fedna te patisipe nan videyo mizik. Nou tout te kontan paske Fedna te pran rezo a. Tout moun t ap pale de li. Tout moun t ap afiche foto l. Tout moun t ap pataje foto l tout kote. Tout moun t ap felisite li. Sa ki t ap pote kritik, t ap pote kritik. Sa ki t ap felisite l, t ap felisite li. Alò, si kounya la, Jenny li menm, ansanm avèk Blondedy, avèk staff Shabba, mari Blondedy, lòt ankò, lòt ankò, yo te ansanm, ke Jenny li menm ta prale nan yon pwogram ansanm avèk yo. Anpil moun te fè konnen se Etazini Jenny ap antre, men se pa t sa vrèman. Men anpil moun fè konnen, anpil fanatik Fedna fè kòmantè ki vrèman lèd, ki fè konnen ke se kan yo mouri Jenny ap jwenn chans antre Etazini. Pandansetan yo menm, yo pa menm konnen si y ap jwenn chans antre. Dèfwa nan lavi, lè w al eseye fè yon moun mal, ou panse se moun nan ou fè mal, poutan se tèt ou detwi, se fanmi w, se pitit ou. Ou konprann? Se fanmi w, se pitit ou. Gen bagay ke ou fè yon moun, l ap swiv ou de jenerasyon an jenerasyon. Pitit ou ap peye l, pitit pitit ou ap peye l. M pa ta kwè yon fanatik te ka pran lajan l pou l al depanse nan fè mechanste dèyè yon lòt moun alò pou rann li an reta, pou bloke l nan aktivite li, pandan ke ou pa konnen ki sakrifis ke moun sa fè. Dèfwa nou pran kòmantè yo pou blag, men se bagay pou nou pran trè serye, paske lè Ayisyen fè w pwomès, sa se nan kè l li soti e li di l avèk tout kè l. Fò nou pran sa trè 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 serye. Yon fanatik pa ka kanpe pou l di se kan l mouri Jenny ap antre Etazini. Sa vle di, kle a se nan men w li ye. Se ou menm ki bloke. Se ou menm ki Bondye, se ou menm ki debloke. Ayisyen mechan anpil, menm nan pawòl yo. Dèfwa moun nan pa ka fè anyen vrèman non, men li oblije ap pale, ap pwononse yon pakèt vye pawòl avèk bouch li ki ka rann li kondane, ki ka rann li an reta nan vi l. Gen de bagay otomatikman ou pwononse l sou lavi yon moun, li retounen lakay ou, li ranvèse l tounen lakay ou, li tounen nan fwaye ou, li tounen nan fanmi ou. Ou konprann? Sa vle di sispann di vye bagay ansanm avèk bouch nou. Sispann pwononse vye pawòl sou lavi moun, paske se vi pa nou n ap mete an danje.